Salut, salut tout moun, se Kim, jodi a m back avèk yon nouvo video pou nou. So, video jodi a guys, se yon video ki ase tris, and then m vin pale kòmsi m ap fè yon reyaksyon de aktyalite k ap pase pou moman an la. M panse, m konnen ke m gen anpil tan m pa fè reyaksyon sou video bagay sa yo, but mwen te konn fè li deja, and then video sa ki sòti, m panse se yè oubyen avan yè swa, epi mwen di konsa ke bon m fè yon reyaksyon sou li. So, reyaksyon, de video m pral fè reyaksyon, se de video de ti mesye Martelly yo, Sandro, ke manager li a mouri. And then mwen di, why not, poukisa m pa ka fè yon video de sa, bagay sa, pou m just fè yon reyaksyon de li, bagay sa. Mwen m pa prale twò lwen non, but m ap just fè yon ti brèf rezime de sa. So, jan mwen di nou an, reyaksyon jodi a, se sa ki pase ti mesye Martelly yo avan yè swa nan pwogram yo t al jwe a. Kote ke Roberta Jusme, kòman, m panse se konsa li di, Roberta Jusme ki se manager ti mesye Martelly yo pèdi lavi li, sa vrèman fè mal. Pou wè kòmsi se yon jèn ki gen tout avni l devan li, epi ki mouri bout sou konsa, m panse ke mwen menm pèsonèlman depi yon bagay rive yon ti jèn, depi yon ti jèn mouri, kè m sote. M konnen m gen pou m mouri tou wi, men kanmenm ou pran sa lanmò paw tou paske pou le moman lontan se te granmoun ki te konn mouri, kounya la ti jèn, timoun mouri, granmoun mouri, jèn, bon mwen moman la m wè plis ti jèn mouri ke granmoun. Ok, e konsènan de konsè ki pase avan yè swa la, kote ke Roberta, e m panse ke ti mesye Sandro yo genlè te gen kèk ti pwoblèm avèk gad du corps ki te nan pwogram nan, and then yo genlè te vle pou yo te desann stage la, but ti mesye yo refize pou yo desann stage la, epi gad la genlè al goumen avèk ti mesye Sandro yo, epi ti dam nan li menm kòm se manager yo li ye, l al separe yo, and then yo genlè pouse l, li sot tonbe, li sot tonbe and then li tonbe sou men an tou, but li genlè te pran yon, li genlè te tonbe fò, li tonbe fò, and then li genlè pran machin li pou li kapab ale, pou li te kapab ale lakay li, and then pandan l nan wout la pou li te ka tou pase lopital, paske li, nan dènye mesaj kote ke l ap ekri ak yon zanmi, ou wè ke kote l ap di zanmi an konsa ke, zanmi an ap mande l èske ti mesye yo genlè te bwè, bagay sa yo ki t ap goumen an, li di l pa konnen, epi ke li pa santi l byen, ke men an fè l mal anpil, li genlè t ap tou pase lopital. But m panse ke sa se yon mank de responsablite li, paske si tout fwa ti, sèt gran, m pa ka konprann bagay sa, kit Ayisyen isi, kòmsi m ap pale de, m ap pale Ayiti, kit se Ayisyen USA, whatever peyi li a, depi gen yon pwogram, toujou gen yon goumen. Nan, kòmsi atis ameriken yo, lòt atis yo, petèt ke ka gen goumen, but li ra. Ayisyen yo menm, menm depi yo yon kote fòk yo goumen, pa kòmsi pa vrèman ka gen yon lapè ditou. So, mwen pou tou m panse sa se yon mank de responsabilite de pa, de kote mesye yo. Paske si tout fwa moun nan sot tonbe, and then li frape nan men ankò, nou pa ta sipoze kite l ale lakay li pou kont li. So, nou kite l ale lakay li pou kont li jiskaske sa rive. Franchman. And then, lè w gade pou wè kèk mesaj ke ti dam nan te ap ekri ak zanmi l, bagay sa, ap eksplike kòman sa ye, bagay sa. And then nan demen maten, pou leve pou tande yo di, m ap imajine m kòmsi mwen m k ap pale ak yon zanmi mwen, nan aswè, de tout et de rien, and then nan maten pou m tande ke moun sa mouri, m t ap santi mwen destroyed, kòmsi ane an ti, franchman, m pa konn kòman m te ka di w, but nan mwen t ap santi m mal anpil. Epi, nan, m pa konnen, nan bagay Etienne May sa, gen anpil atis, anpil ti jèn ki gen talan. Mwen wè yo pale de ti jèn yo, kòmsi yo plis pale de yon ti jèn, lè ti jèn nan mouri, e lè sa w pral konnen, w pral mande kiyès ki entèl, w pral gade, w pral oblije ale sou Google oubyen sou Instagram pou w al fè rechèch kiyès entèl ye, paske yo pa janm pale de yo. Laplipa de nou Ayisyen yo, nou plis fokis lè moun nan mouri avèk lè li vivan. Anyway, m ap kite kèk ti foto demwazèl la paske li te genlè, li te vrèman pwòch genlè avèk kèk atis, w ap wè li ap fè foto avèk Rutshelle, te kòm Kadilak, epi yon bann lòt ankò, yon bann lòt atis ankò. Paske sa vrèman fè m mal, m swete, m voye senpati mwen avèk fanmi demwazèl la, zanmi li, moun ki pwòch li, bagay sa yo, paske sa se yon kou di li ye pou wè kòmsi pou wè gen yon jèn timoun konsa avèk tout avni l devan l gentan pèdi. Menm ke yo toujou di si pou yon moun te mouri, li t ap toujou mouri, whatever jan l te ye, si l pa t mouri jan sa, li t ap mouri yon lòt fason. Men kanmenm, sa vrèman fè m mal. Malgre m pa t rekonèt demwazèl la, sa fè m mal anpil. E se la mwen te fè avèk videyo a. Si w te renmen videyo a, bay videyo a yon like, pataje li, and then kite yon kòmantè di m sa w panse. And then n ap wè nan lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye.